Mezanmi la sosyete bonswa, bonjou, sa pral depan de lè kote wap tande nou. Mwen menm son pitit ayisyen natif natal. M se nèg nò. M se yonn ki goumen anpil nan tout zòn kote m pase pou m ede peyi m vanse, swa nan edikasyon, oubyen nan mache bay pen m ta di kotidyen, swa lakay mwen nan Nò, lè m te jenn ti gason, swa Pòtoprens. M te fon bon tan, m ta di m te fè 1 an edmi nan Site Solèy. Swa nan tout zòn kote m pase yo, se te djòb mwen pou m te ede peyi m. Men m te vin konprann, etan moun ki etidye, moun ki al lekòl, moun ki al lekòl yo, nou genyen edmi anfas nou. Depi w etidye Ayiti, ou prezante tankou edmi peyi a. Poukisa? Paske nèg ki gen lajan yo, asavwa boujwa yo, yo pa janm an favè pitit malere yo. Yo pa janm kanpe tou pou pitit malere avanse. Se vre, m konnen gen anpil manman k ap tande m, gen anpil papa k ap tande m la, ki pran anpil sakrifis pou mete pitit yo lekòl. Yo rive nan inivèsite. E te gen yon moman k te rive, nan 2004, se etidyan k te plis mouri Ayiti. E ann kontinye nan istwa la, mesye yo fè nou mal. Mesye politisyen yo, nou fè peyi a mal. Sa fè m mal pou m wè Youri Latortue, Andre Michel, pou m gade tout nèg ki chèf yo, m ap gade, m ap gade ansyen Lavalas yo, m ap di Aristide tou. M ap gade tout nèg ki te pase prezidan, regrete memwa prezidan Preval. M ap di mesye Martelly, m ap di Privè, m ap di Boniface, m ap di Aristide 1, Aristide 2. Mezanmi, nou te fè peyi a gwo mal. Ki mal nou te fè? Pou n te konsève pouvwa nou, nou te pran lajan nan men gwo zotobre yo. Nou pa bezwen pè site yo paske non yo nan tout lari. Akra, nan men Vòb. Nou te pran lajan nan men Boulòs. Nou pran lajan nan men m ta di Kawoli. Nou pran lajan nan men tout apèd. Nèg sa yo, nou pran lajan nan men tout. E lè nou monte sou pouvwa, nou te panse bagay la te dous. Ban m site sa sèlman, e pa paske m tèt kale non. Mateli te di, lè w nan pouvwa, w a konprann. Epi m vin konprann, mesye yo bay jenn ti gason zam tout kalte. Yo pa ba yo edikasyon. Yo pa ba yo edikasyon pwofesyonèl. Yo pa ba yo pyès lòt edikasyon, s on edikasyon depi nèg la bare m, mache touye l mwen menm pou m ka pase. Mesye, nou wè nan kisa nou lage peyi a jodi a? E m ban nou garanti, m konn di sa, sa ap vire on jou kanmenm kont nou paske l pap ka rete konsa. E se sa k ap pase la wi. Nou poko gen lespri toujou, paske non nou pa t konn site, site, site konsa. Lè non w kòmanse site, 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 ou vin fè vedèt, ou vin fè aktè, konsa tou konn pase pou bandi film nan. Enben mesye, gad nan kisa nou lage peyi a. On pakèt jenn gason ki te ka inivèsitè, gen nan yo ki inivèsitè la tou. Gen nan yo tou ki te nan ansèyman lekòl pwofesyonèl oubyen lekòl primè. Gen nan yo tou ki gen bòn edikasyon. Mesye, èske nou pa santi nou jennen pou n fè peyi a sa? Enben, kounye a, m te di sa, gon lè je. je pa yo gen pou ouvè. Enben, baton k bat chen nwa, se li k pral bat chen blan. M te di sa. Enben, jodi a, se sa k ap pase la a. Baton an ap pral bat nou. An nou gade pou nou wè. Ranje lasosyete kòm pi gwo gang, pi gwo kriminèl, poutan yo pa janm denonse moun k ap ba nou zam yo. Paske. Pou n rete la sèlman, ou tande kòman deklarasyon soti? Yo pa janm denonse moun k ap ba yo zam yo. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di. Ou konn sa sa vle di? Ayibobo! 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 Ayibobo pou Jean-Jacques Dessalines! Ayibobo pou Kapwa Lamò! Ayibobo pou Chalmay Peralt! Ayibobo pou tout zansèt nou yo ki te goumen pou ba nou bout tè sa ki se Ayiti cheri. Onè respè pou sila yo k ap viv lòt bò dlo. Onè respè pou tout moun k ap viv nan katye popilè yo. Onè respè pou pèp ayisyen an jeneral. Fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou konstate depi plis pase 40 an, gen yon gwoup moun ki pran peyi sa an otaj, se yo k fè e defè. Yo mete zam nan katye popilè yo pou nou goumen youn ak lòt o pwofi de yo menm. Yo detwi kochon kreyòl nou yo. Yo kraze pwodiksyon nasyonal nou an. Yo detwi sistèm edikatif nou an. Pa gen lasante. Moun ap mouri grangou. Jenn fanm ak jenn gason lage nan pwostitisyon. Tandike, nèg sa yo, kou yo gon ti tèt fè mal, yo kouri al pran swen aletranje. Pèp la lage pou kont li. Laprès ak òganizasyon dwa moun ki vle fè nou parèt mal nan je sosyete a kòm pi gwo gang ak kriminèl, poutan yo pa janm denonse moun ki ba nou zam yo, paske moun sa yo se patwon yo. Pèp ayisyen, zam sa yo n ap gade la, se pou defann nou kont tout moun ki mete nou nan sa nou ye la. Kote nèg yo vle fè gen 2 Ayiti, yon Ayiti anwo, yon Ayiti anba. Jodi a, peyi a rive nan yon kafou. M te bezwen fon ti rive la. Li gen lontan, gen yon sèl bagay k ap klewonnen nèg anwo, nèg anba, nèg milat, nèg nwè. Men ou konn sa k fè m tris? Nèg anwo yo, se yo ki gen gouvèneman nan men yo. Dayè, se yo k patwon senatè, yo k patwon depite, se yo k patwon prezidan, se yo k patwon majistra, se yo k mete direktè dwàn, se yo ki gen pi gwo lekòl, se yo ki mete moun yo vle nan rektora inivèsite yo. Sa vle di ke, menm jan dènyè fwa m t ap tande Bob C ap site, gen 11 fanmi Ayiti ki genyen sèlman 27 mil e kèlke kilomèt kare ke nou genyen. Alò lè m di 27 mil gen dèyè l, men kòm Sendomeng pran yon pil ladan l, dèyè a pa kont ankò. 27 mil e kèlke kilomèt kare dizon nou genyen, e nèg yo pran peyi a, e se son dè etranje. Se vre ki vin envesti, li bon pou nou envesti, men mesye, sa tris pou wè tout boujwa ki nan tout peyi ap bat pou fè peyi yo kote yo ye avanse epi pou nou rann Ayiti nan nivo sa. Gade byen, ou menm ou chita lakay ou, m konnen w chita lakay ou, w ap gade sa, m te di w bat chen an. tann mèt li. Paske nou fè pèp la soufri twòp. Nou monte lajan ameriken jan nou vle. Nou monte manje premye nesesite yo jan nou vle. Nou fè lekòl monte jan nou vle. Nou bloke lari lè nou vle paske nou te gen jwè pa nou. Jodi a, enben menm jwè sa yo vire kont nou. Men ni. Kote n ap mande moun ki pi mal yo, moun yo rele moun sal yo, moun yo rele bandi yo, oprime yo. Jodi a, n ap mande nou pou nou fè yon sèl ak fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye pou nou delivre peyi sa yon fwa pou tout. Paske jodi a, sistèm peze souse a rive nan bout li. Ayiti pa kapab ankò, Ayiti pa kapab ankò, Ayiti pa kapab ankò. Phtk ap fè referandòm ak eleksyon pou enterè yo. Opozisyon bezwen tranzisyon pou yo vin vòlè. Tout boujwa gen franchiz, yo pa peye taks. Finalman, pèp la lage pou kont li. Yo tout kont nou. Jodi a, lè a rive. N ap itilize zam nou kont yo tout. Konsènan dènye sèn dechoukay, konsènan dènye sèn dechoukay yo, pèp la grangou, pèp la nan mizè, pèp la pa kapab ankò. Yo jis al chache sa k revyen yo de dwa. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, n ap kontinye ankouraje pèp la pou l al chache sa k revyen l de dwa. Se kòb nou k nan bank yo, se kòb nou k nan makèt yo, se kòb nou ki nan mezon machin yo. N ap ankouraje nou kontinye al chache l paske sa yo revyen nou de dwa. Ayibobo pou Ayiti! Ayibobo pou Ayiti! Ayibobo pou Ayiti! Libète ou lamò! Kounye a, mesye opozisyon yo, nou lage peyi a nan gè sivil. Mesye gran nèg yo, mèsi anpil. Mesye gouvènman yo, met chapo ba devan nou pou m di nou mèsi anpil. Laprès peyi m, k ap sipòte nèg gran plantè, k ap sipòte patwon, mezanmi, direktè medya yo, m remèsye nou anpil. Ou konn poukisa m remèsye nou tout? Pou sa n ap bay nan je lemond la. Pou sa n ap ofri la. Pou jenn ayisyen ki ap etidye nan peyi etranje ki te gen tandans retounen lakay yo. Hum! Mesye nou mechan. Sensèman, nou mechan. Nou pa pwone vyolans paske nou pa la pou n pwone vyolans. Men si ekip sa ki fè peyi a eta sa ta pase pandan yo menm y ap goumen ant tèt yo, monchè, se pi gwo byen Letènèl te kapab fè peyi Dayiti. Pou nèg opozisyon yo depi sou Jean Claude Div, depi sou Papa Doc a jodi a k ap fè kòb. Yo pa janm travay. Se yo k woule pi gwo machin. Se yo k gen pi gwo kay. Se yo k gen pi gwo kay Ayiti, se yo k gen pi gwo kay nan peyi etranje. Lajan fè kenken sou kanè bank yo nan defann lapatri pou pòch. Yo pa defann peyi a. Mesye, Pòtoprens pa ka bloke peyi a non, paske nou gen lakay nou 10 depatman. M ap di tout moun, pèp ayisyen, malere yo, mezanmi, veye kote n ap mete pye nou, paske pa gen mouche leta. E opozisyon ki te ka kanpe pou defann, y ap defann afè pa yo, okontrè se kraze y ap kraze. Yo bezwen tranzisyon. Referandòm nan jan w tande e Barbecue di l la, y ap fè l o pwofi de yo. Enben, gran nèg yo, yo se abit, Yo la pou goch, yo la pou dwat, s on sèl moun k ap viktim, pèp la. Antouka, mezanmi, sa tris anpil. Ban m fin tande rès pawòl yo. Je suis prêt pour la guerre. Prepare zam nou, revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou, revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou, revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou. Sa k gen zòrèy pou tande, tande. Sa k gen je pou gade, gade. Men, anvan m fini, m ap di sa k gen pye pou kouri, kouri. Paske 4 la mare 14 an, eskize m, m pa konn jwe 4, 4 la mare 10. Antouka, si l bon pou ou, w a wè l. E si l bon pou opozisyon, l a wè l. Paske bagay la, li soti grav. Revolisyon an kòmanse, revolisyon an kòmanse. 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 Revolisyon an kòmanse.